YouTube people, kòman nou ye Ayisyen, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen jodi an, se yon plezi pou mwen jodi an, pou mwen kapab vini la pou nou pale, se toujou yon plezi kote ke peyi nou ap travèse yon tray, chak jou n ap tande yon move nouvèl ki pou fè nou santi nou tris. Men, avèk Bondye, se pou nou pran kouraj. Kote m ap gade nan Okap, yon kote pou kamyon yo esploze, nou pa konn kòman sa fè fèt, konprann? Kote ke nou kapab wè ke kamyon an esploze, epi nou gen anpil frè nou ayisyen, ou ka konprann, ki peri nan sikonstans lan. Kote n ap swete tout moun ki pèdi moun yo, ki desede nan yon sikonstans parèy, e yon kòdoleyans, yon kòdyal kòdoleyans, e ke Bondye, nan amou li, nan konpasyon l, nan fidelite li, kapab ba nou lebra, paske lè bagay sa yo parèt, wi, sekou, nou pa te konnen, se yon bagay ki vrèman tris, so, m swete nou yon kòdyal salitasyon, e m kapab di nou, prenez courage, e lè bagay sa yo prezante, yo kriyèl, yo di, yo fè nou mal, se pa bagay m kapab di ke nou kapab pran a la lejè, ou konprann? Se yon bagay nou toujou pran avèk bokou atansyon, ou konprann? Bokou atansyon, paske se pa nou menm ki t ap renmen malè sa a pandye sou tèt nou. Pou yon rezon ou lòt, li prezante. So, kisa ke nou fè? Nou aksepte l kòmsi l te dous, paske Labib di nou, le malheur atteint souvent les justes, men kisa? Letènèl les délivre pour toujours. Ok, Bondye, nan amou li, l ap delivre nou. E m swete nou kòdyal kòdoleyans pou tout moun ki atriste pa dèy, dèy ke nou pa t espere, dèy ke nou pa te konnen, ki pral rive nou. Paske sa fè ke Bondye di konsa nan Bib la, e l ap vini kon yon volè a. Ou konprann, kon yon volè. Paske si volè a t ap vini, li te di w, li te alète w, li te di w l ap vini, kisa w t ap fè? Ou t ap prepare w, ou konprann, pou lè li vini, ou t ap mete tout bagay an plas. Ou t ap sere sa pou w sere, ou t ap mete de kote, tout sa pou mete de kote. Men pliske vòlè a pa di w l ap vini, li parèt inatandi. Se sa fè ke, chè frè e sè, nou swete ke Bondye, nan amou, konpasyon li, nan fidelite li, kapab ankouraje nou, ba nou lebra e tout moun ki atriste, paske lè w byen gade, lè tout bagay sa yo pase, se pa sèlman Okap, paske lè nou gade, nou tout ansanm, se Ayisyen ke nou ye, e pandan ke m ap pale konsa, m ap tou di ke nou gade nou wè Ayisyen toujou divize, e lè moun nan soti, nou tout se Ayisyen, moun nan soti Okap, e se konsidere l kòm yon lòt bagay. Moun nan soti Okay, l ap pale de mal de moun Okay la. Moun nan soti Jakmèl, li panse ke li gen yon lòt atitid, yon lòt karaktè, yon lòt pèsonalite. E lè nou gade, si nou nan globalman, nou vrèman e yon ti jan e elwaye tèt nou de lòt. E lè w byen gade nan lavi a, se pa sa ke pou l ta ye, paske nou se yon peyi, nou ta ye, sa fè ke nou kapab wè peyi a yon ti jan e pa òganize, paske nan panse nou, nan tandans nou, nou deja e pa konekte, konprann? Nan tandans nou, nou deja pa konekte. Sa fè ke li enpòtan pou nou menm Ayisyen, frè mwen yo, fè yon respektiv, konprann, nan lavi nou, fè yon tounin, fè yon tounen dèyè, Pafwa nou pa ka rete d'une manière, wè moun nan, kèlkanswa ti kote l soti an, li prèske konsidere tèt li se yon lòt nasyon ke li ye. Tandiske nou pa yon lòt nasyon, se yon sèl nasyon ke nou ye. Ayisyen an jeneral, nou ta sipoze kontribye nan tout sa k ap fèt. E sa byen fè mal, swete ke nou kapab patisipe epi nou chak frè nou yo kapab, si gon fason nou ka ede, ede frè nou yo, sè nou yo ki frape an Ayiti, paske Ayiti nou frape souvan, nou frape anpil, nou frape nan tout kalite bagay ki prezante, nou frape e tout sa nou frape deyò a, se pa bagay nou te espere k ap rive, nou frape pa tranbleman de tè, pa twò lontan, nou frape pa prezidan nou ki asasine. Tout sa se bagay inatandi ke nou pa t espere. So, nou swete ke e nou pran panse nou e reyalize e kisa ke antanke Ayisyen pou nou fè pou nou wè si nou a chanje kèk atitid, mantalite, paske depi ke n ap mache vè lafen, so, gen bagay ke pou nou eseye aranje nan lavi nou. Ok, kòm nou konnen, mwen toujou li yon ti pasaj nan Labib la. Pran yon ti pasaj nan Labib la. Jodi an, n ap li lan Sòm 41 an. Pandan ke n ap pale konsa, ki di konsa, Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres, au jour du malheur, l'Éternel le délivre, l'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur ton lit de douleur. Tu le soulages dans toutes tes maladies. J'ai dit à l'Éternel, Aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Chers frères et sœurs, wè, Sòm nan di, pou nou mande Bondye pou li geri nanm nou, paske nou peche kont ki moun? Kont Bondye. Paske lè ke nou elwanye nou bò kote Bondye, inevitableman, nou santi ke gen anpil bagay k ap frape pèp ayisyen an. Pou ki rezon? Se paske anpil nan nou, e m pa di an jeneral, paske le pli souvan lè w di yon bagay ki verite, ki verite, nou jwenn kèk moun ki yon ti jan, yon ti jan m ta ka di w, pa vle anbrase li, pa poukisa, paske le pli souvan laverite, menm si se yon laverite, laverite rete laverite, menm lè ke li laverite, paske lè yon pèp ou selebre tout sa ki pa bon plis, ilèvrè gen Ayisyen k ap priye, men nou gade pèp la an jeneral, ou wè moun nan, li bay rasin li vodou. Bon, lè w byen gade anndan, paske mwen m pa anyen nan vodou, men lè w byen gade e sosyalman, e lè w tande sa ki vodou a, se pa yon bagay mwen tèlman parèt bèl, ki parèt ki akòde nan Labib, ki pa gen anyen pou di avèk Labib. Paske nou pran kilti nou, nou mete l sou sa, nou baze sou sa. Men, Bondye di w, si yon pèp bliye l, li evitableman bliye l tou. Se sa fè ke mwen fè ti pati nan li Sòm 41 ki di, Heureux l'homme qui s'intéresse aux pauvres. Paske li enpòtan ke pou nou enterese avèk pòv. E lè nou gade an Ayiti, se yon peyi ke nou kapab wè yo pi pa enterese de pòv, ok? Si moun nan genyen yon pwoblèm lan kò li, li fèt konsa, se moun ke yo pi imilye. Si moun nan granmoun, se li yo pi inirize. Si moun nan pèdi yon zye, se li ke yo jwe avè l pi mal. An nou gade, èske se sa Labib di? Si moun nan òfelen, se li yo pi meprize. E nou gade, èske Bondye se sa l di w? Li di w, heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. E lòt bagay ke n ap gade, Bondye toujou mete anpil aksan sou vèv ansanm avèk òfelen, kote l di w, les pères des orphelins, les défenseurs des veuves, li di w se Dieu dans sa demeure sainte. Si Bondye, li se papa òfelen, epi li konsyan de òfelen, konbyen de fwa yon nasyon ta sipoze gade òfelen, gade moun ki paralize avèk bokou de valè? Lè nou gade, nou wè se pa le ka an Ayiti. Frè e sè, m ap mande nou subscribe, subscribe, menm si w pa yon sè ou pa yon frè, subscribe e bay chanèl la yon thumbs up. N ap kontinye nan vèsè 6 la nan menm Sòm 41 an, ki di, Mes ennemis disent méchamment de moi, quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il prend un langage faux, recueille des sujets de médire, il en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent contre moi, entre eux contre moi. Ok? Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Frè e sè, sou vèsè sa, fò m fè yon ti kanpe ankò. Poukisa? Lè nou gade nan mantalite ayisyen, yo chuchoter contre moi. An nou gade pou nou wè èske se pa vre. Sòm sa, lan vèsè 8 la, vèsè 8 la, ok, èske nou gade vèsè 8, vèsè 7, vèsè 8, lè a li l, pou nou gade kote nou wè, kote wè nou ta vle di, nou Ayisyen nou bezwen chanje de mantalite. Ayisyen se pèp ki pi chichote antre yo menm, kontre sè yo, kontre frè yo, paske mwen menm mwen leve nan legliz, so mwen menm m kapab di sa, menm anndan legliz ke w wè sa, menm anndan legliz kote ou pa ta dwe wè bagay konsa, e paske Bondye gon vèsè ki di nan labib la, Bondye di kite yo grandi ansanm, l ap vin triye, mezanmi fò nou pa pran pawòl yo out of the, fò nou pran yo nan kontèks yo, konprann? Paske Bondye li menm lè l di w sa, li di w tou se pou legliz li pwòp. E si w legliz, se yon malè pou ou, lè w byen gade, moun nan li chichote kontre ou, li di bagay ki pa vrè de ou, se pèp ki pi pale bagay ke l pa wè, pèp ayisyen. Bagay ke li ka just tande rimè, sa w tande a, li menm li tonbe ladan l. Se pou nou fè bokou atansyon, e chè frè e sè yo, nou menm ayisyen, pou nou fè bokou atansyon, lè m pale paske mwen menm se ayisyen ke m oblije pale avèk ayisyen. Èske si m ap pale avèk lemonn antye, si m oblije pale avèk lemonn antye. Men kounye a, si n ap fè yon pawòl, n ap di kèlke choz, se pou ede nou, antanke Ayisyen, pran konsyans, e sitou les filles, sitou les filles, paske fi yo vrèman nou konnen, e menm lè yo kretyen ou pa, yo toujou gon ti sinyal, yo toujou gon ti bagay y ap fè kont yon lòt sè yo, e kont yon lòt moun, yo toujou gon espri de tapajè, m ta vle di ki vrèman, ki pa nòmal. N ap kontinye fini sòm nan. Vèsè 9 la di konsa, Il est dangereusement atteint, le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix et qui avait ma confiance et qui levait le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et rétablis-moi, et je leur rendrai ce qui est dû. Vèsè 12 lan, Je connaîtrai que tu m'aimes si mon ennemi ne triomphe pas de moi, si non tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Yo beni swa, beni swa le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Wè, vèsè a di w, Bondye l ap konnen w. Konprann? David rive yon moman li di, Bondye, si w pa kite ènmi m yo triyonfe sou mwen, men gen anpil bat, nan premye pati yo pale pou kòman ke pou ènmi w pa triyonfe sou ou, gen bagay sa yo pou fè. Konprann? Se pou enterese de pou w, konprann? Se pou ke ou kapab tray pou fè yon seri de bagay ki nòmal, ki sosyab devan zye Bondye. Konprann? Ou pa ka just espere e ou pa aji byen, ou pa entèg de kè, ou toujou nan chichotay, ou toujou nan tripotay, ou toujou nan yon seri de bagay, m te kapab di w, ki pa akòde avèk la parole de Dieu oubyen avèk la nati, paske la nati li di w kòman ke pou aji, la nati di w kòman ke pou fè yon seri de bagay. Paske kounye la, Bondye di konsa ke li pa mete kòmandman yo nan lentopòt. Sa vle di kòmandman, byen avèk mal, li deja anndan ou. Byen ke nou se lòm, nou ka fè yon erè. Konprann? Erè, se le domèn lòm, nou ka fè yon erè, men Bondye konnen ke lè w fè erè a, ou pa sipoze ret ladan l. Ou konprann? Ou pa sipoze ret ladan l. Li pa yon kesyon ke ou fè yon erè, ou sipoze chita ladan l. Chè frè e sè, m te vle fè ti rale sa. M swete ke nou kapab beni. Mwen swete ke nou kapab rete dan la pawòl, kote ou wè lè Bondye pale, di w souliye pawòl li. Pawòl Bondye se wi e amèn. Pa gen manti ladan l, paske mwen menm, pa gen pawòl ke Bondye di, mwen menm, mwen pa wè l. Pa gen sa ke Labib di nou kapab di. Si nou gade zye n ap veye letan, n ap veye letan, nou pa ka di ke nou pa wè. Tout sa Labib di, se garanti, se so sou li. Se sa fè ke nou menm Ayisyen, an nou fè dè zefò, an nou enstwi timoun nou yo, paske m gen m fè yon rale sou enstriksyon de nos enfants, ou konprann, sou l'instruction de nos enfants, kote ke e n ap gen anpil, n ap chache anpil egzanp kote ke nou kapab montre ke kòman ke timoun yo, e pou anpil paran, sitou ki pa vrèman byen fòme, e ki konnen ke pou yo kapab ede timoun yo aprann a savoir vivre, a savoir vivre, a kòman pou yo konnen yo aji anvè sosyete an, an jeneral. Epi se la ke mwen rete, m swete ke Bondye nan tout amou, nan tout konpasyon li, kapab vèse benediksyon li sou nou menm, epi ke ga nou bliye, kote vèsè a di w, premye vèsè a di w, heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. E pou nou aprann, chaken de nou kòmanse a enterese de pov la. Paske Bondye di se ere pou moun ki enterese de pov, moun ki pa kapab, moun ki nan malsite. Ban m yon thumbs up, sipòte chanèl la, si nou renmen sa k ap di an. Byento pafwa m, e pa nou Ayisyen lè an jeneral renmen vakam, ke bagay n ap di ki kapab ede yo, men gen moun ki renmen les bonnes choses. Ke Bondye beni nou, rete avèk lapè Bondye, e pou chaken de nou ki tande pawòl la, ke pawòl la jèmi anndan nou e fè l tounen yon pyè, yon fwi pou kapab grandi. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn fen de joune.